tout abòne mwen yo, salitasyon a ou menm k ap gade videyo sa ki poko abòne men ki pral fè sa kounya. Pandan m ap pale a la guys, gade anba videyo a kote ki make abòne a, klike sou li. Epi, aktive ti klòch la pou YouTube kapab notifye w chak tan mwen lage yon nouvo videyo. Pou ou menm ki fèk tonbe sou videyo m yo, non pa m se Mili Jeudi. Videyo jodi a guys, se yon videyo reyaksyon. M pral fè yon reyaksyon videyo sou videyo fiyansay mwen an. Paske videyo fiyansay mwen an, li jis, li pa fèt jan mwen te swete l fèt la. Ou konnen mwen pa t ka fokis sou kamera, m pa t ka pale avè nou paske se te yon seremoni. Donk, videyo a te just fèt, epi nou poste l, epi nou mete son anba l. Donk, m te twouve ke videyo a pa vrèman eksplisit. Donk, jodi a la guys, mwen vini pou m vin eksplike nou kijan fiyansay la te pase. Ok guys? Men pandan m ap eksplike nou an, m ap gade videyo a ansanm avè nou. Ok? Avan m kòmanse gade videyo a ansanm avè nou, ban m ban nou yon ti kout istwa. Mennaj mwen an te konn toujou ap di m konsa, like, ki koulè m ta renmen, ki koulè m prefere, ki koulè sesi, ki koulè m ta renmen marye oubyen, etc. Donk, yon bon jou, li di m konsa, bebe, an nou sòti, nou pral achte, like, rad ki match, kòmsi menm rad, paske m ta renmen al fè yon photoshoot ansanm avè w. Ok? Epi, vrèman vre, nou konnen m deja, nou konnen m pa renmen sòti. Anvan pou m sòti, guys, se pens ak pikwa, men nan mòd manman m, pou yo pase anba m. Ok? So, nou vin sòti a vre, nou fè yon ti shopping, n achte rad ki match, pou m ka al fè photoshoot. Nan mwen menm, se photoshoot m pral fè, guys. Se photoshoot m pral fè. But, li menm, li te gentan konn kisa l pral fè a, san ke mwen menm mwen pa t konn. E sa k fè nan kòmansman videyo a, on avanse l. Nan kòmansman videyo a, n ap wè, nan kòmansman videyo a, n ap wè photoshoot la vre. Ok? Nan photoshoot la, kisa l te ye, guys? Se jan nou wè a. Se yon demand maryaj li te ye. But, sa k fè mwen pa, sa fè se yon slide nou mete pou ou, se paske nou pa t ka filme. Bon, m pa t konnen. Si m te konnen, m t ap filme. But nou pa t ka filme, nou te jis gen yon kameraman k ap fè photoshoot la. Mwen menm, mwen panse se te photoshoot. Ok? Kounya la, nou fè photoshoot. Aprè photoshoot, m wè l kòmsi li vle kenbe m nan lari an, ou konprann? Li pase, li sòti avè m, l ap turn around. Nou konprann, guys? Sa l ye, se tan l ap pran pou moun lakay yo gentan fè sa y ap fè a. Ok? Lè nou fin fè photoshoot, nou fin turn around nan lari a, kounya nan aprè midi, nou rantre. Lè m rive lakay, guys, kay la chaje moun. Bon, tande chaje moun, kay la chaje moun, guys. Fanmi m, tout fanmi m te la, tout fanmi pa l te la, ok. Kay la dekore, kay la chanboule, ok. Sèvis tretè gentan enstale. I was like, sa k gen la? Kisa k gen lakay mwen la? M sezi. Epi, lè m gade m wè, menm koulè ki sou nou an, se li menm ki dekore kay la. M gen nan zanmi m yo ki la. M di, kisa k ap pase konsa? Epi, lè m rive, m fin sezi, m wè tout bagay sa yo, kè m manke rete timoun, ok? Imajine w, ou leve maten, ou sòti a mennaj ou, ok, w al fè photoshoot, apre sa, sòti blòk 10è, 11è, w al fè photoshoot, apre sa, w antre vè 4è, ok? Ou jwenn tout bagay sa yo lakay ou. Di m byen, sa nou t ap fè nou menm? Kè nou pa t ap rete? Kè m manke rete. Kounya la, li di m, ya, se seremoni ki pral fèt, seremoni fiyansay la. Bon, nan fanmi m, fiyansay kòmsi menm si mennaj ou te gentan mande w maryaj, ok, fiyansay la, pa, fiyansay la an swa li se yon seremoni. Ok, se konsa li fèt nan fanmi m, m pa konn pou fanmi pa nou. Di m nan kòmantè a kijan fiyansay fèt nan fanmi pa nou, ok? Epi lè m rive vrèman vre, m wè tout sa m di nou an. Apre sa, apre sa, la n ap wè kisa k te pase ankò. La nou gen yon short video. videyo kote ke yo t ap dekore. Sa m gen enpresyon se depi nan maten lè m sòti an, yo t ap dekore, ok. Sa se bèl sè m nan ki t ap dekore, sè m nan, gade, gade. On zanmi m, kiyès ankò? Sa se nan maten lè m sòti an, ok. Nou konnen Naï, lè l ap filme, ba yo pa janm byen parèt. Se li ki t ap filme, li t ap fè nou wè videyo dekorasyon an parèt konsa. Ok, aprè videyo dekorasyon an, kisa k te pase? Bon, m avanse. Aprè videyo dekorasyon an, ya, entwodiksyon an. Lè li vin di m konsa ke, wi, se seremoni fiyansay la k pral fèt, bagay sa yo, fanmi m la, fanmi w la, fòk li fèt jan sa dwe fèt, menm si nou gentan pase bag, etc. M di non, nou ta di m sa, fò m filme pou YouTube, mwen kouri al pran kamera, guys. Menm entwo videyo a m pa ka fè. Chak entwo, e sa k fè w wè entwo videyo a, li sou silans tou. Mwen, nou mete son an ba l tou. Se paske li pa bon. M strese, m ap tranble, m pa ka fè videyo entwo. M pa ka fè entwo videyo a alò. M di ok, pa gen pwoblèm, kite l konsa. Li bon, li bon, li bon. Tèlman m strese. E sa fè lè n ap fè reyalizasyon, nou mete videyo a an silans. Ok, bon m ale vit, m wè sa gentan 7 minit. Kisa k pase ankò? Ok, m pral eksplike nou jan nou chita a kounya. N ap wè kijan yo ranje moun yo. Yo mete fanmi fiyanse m nan yon bò, epi fanmi pa m yon lòt bò. Yo mete nou fas a fas. Yo mete fiyanse m nan fas a fas avè m. Yo mete manman m fas a fas avèk manman fiyanse m nan, epi papa m fas a fas avèk papa fiyanse m nan, etc. Se konsa yo fè l. Paske se de fanmi ki pral fè deba sou maryaj pitit yo. Donk se konsa, bon, nan fanmi m, depi m al nan seremoni fiyansay konsa m toujou wè yo fè l, konsa m wè yo toujou ranje chèz yo, etc. Si lakay la te pi gran, yo pa t ap fè tab, yo pa t ap mete tab yo an demi sèk. Yo t ap mete tab la tou long, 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 long. Fanmi m on bò, fanmi fiyanse m on bò. Epi, kisa yo pral fè? Yo pral fè deba sou maryaj la. Premye sa yo fè, n ap wè yo kanpe. Te gen yon mèt de seremoni, se bèl sè m nan ki te mèt de seremoni, ki ap kòmsi fè tout bagay. Nou konn kisa ki yon mèt de seremoni. Premye sa yo fè, nou konnen, tout bagay kòmanse pa lapriyè. Yo priye, ok? Yo priye, aprè ke lè yo fin priye, yo remèt avèk fanmi fiyanse m nan. M pral eksplike nou guys. Se koutim nan sa. Lè se, lè nan seremoni kòmsi fiyansay la, se paran gason an ki gen dwa a la pawòl. Se li k ap pale an premye. Paske se li, kòmsi se gason an ki fè aksyon an, ki mande fi an maryaj, donk se yo menm ki gen pou yo di w, se yo k vin di w. Donk fanmi fi an, l ap chita, premye, premyèman, non, premye moun k ap pale, se fanmi gason an. Se sa k fè la a, manman fiyanse m nan kanpe, l ap pale, kisa l fè an premye, li fè prezantasyon, li prezante tout moun, li prezante pitit li, lòt pitit li yo, etc. Yo fè prezantasyon. Ok, aprè prezantasyon, kisa yo fè? Ann gade ansanm avè m. Ok, aprè prezantasyon, mèt de seremoni an kounya li pase fanmi m. Yo ase fanmi m. Kounya fanmi m pral kanpe tou pou yo prezante rès fanmi nan. Se sa ki yon fiyansay. Se rankont de fanmi, de fanmi yo ap fè konesans. Ok guys? Donk se sa k ap pase la a. Paske m konnen nou p ap konprann vre nan videyo fiyansay la, piske li pa t gen son, li pa t eksplisit. Donk se sa k ap fèt la. Nou wè manman m kanpe, l ap pale tou. Apre sa, papa m fin kanpe anvan, manman m kanpe, kouzen m yo, etc. Bagay. Answit, lè prezantasyon fin fèt nan bò chak fanmi yo, kisa k pral fèt kounye a? Yo pral repase fanmi gason an ankò pou l al bay dat maryaj. Paske piske pitit li mande, piske pitit ou mande pitit mwen maryaj, donk mentnan kounye a fòk ou di m, I say mentnan kounye a. Pleyonas. Kounya la, fòk ou di m, fòk ou di m, ki plan w gen pou pitit mwen. Ki, kòmsi, e pa yon dat egzak yo pral bay. But, yo pral bay yon dat apwoksimativman. Yo ka di nan 6 mwa, yo ka di nan 1 an, sa depan. Men, dènye limit lan se 1 an li ye. Depi w fiyanse, ou pa ka depase 1 an. Nan fanmi m, I don't know, pou fanmi pa nou. Di m nan kòmantè a, ok? Donk, se sa k ap fèt la a. Dezyèm fwa nou wè yo pase fanmi gason an, I mean, manman fiyanse m nan, se sa l ap di. Donk, yon fiyansay li pa fèt konsa konsa, kòmsi nan fanmi m. Gason an ki ou wè ki vin mande maryaj la, li te gentan chita pale a fanmi l, li te gentan fè yon ekip bagay ke fi an li menm li pa okouran. Ou konprann? Donk, se sa la, se lè nou wè manman fiyanse m nan kanpe ap pale. Ok, la, se sa li t ap di. Li vin bay dat maryaj, ok? Li bay dat maryaj. Li pa bay dat la presi non, li bay men ki apwoksimativman men nan konbyen tan maryaj la ap fèt, ok? Pou n kontinye, lè yo fin bay dat maryaj la, oh, m te bliye pati sa. Lè yo fin bay dat maryaj la, fanmi gason fin bay dat maryaj la, kounye a, fanmi fi an gen dwa pou l pale. Li gen dwa pou l diskite dat maryaj la. Li gen dwa pou l di swa l twò lwen, swa l twò pre. Si w te fè l tèl dat, li t ap pi bon pou nou. Ok, se yon deba ki pral fèt kounye a. Lè paran gason an fin ekspoze dat maryaj la, se yon deba ki pral fèt ant 2 fanmi yo pou yo jwenn dat ki bon pou yo tou lè 2 a. Nou konprann? Donk, tout sa yo te pase. Ok, guys? Apre sa, n ap wè nan fen an, e pa fen an non, alò prèske, lè videyo a prèske fini. Kisa nou wè? Oh, fò m di nou sa tou. Lè seremoni fiyansay la nan fanmi m, fi avèk gason k ap fiyanse yo pa gen dwa lapawòl pou jiskaske videyo a fi, I mean, pou jiskaske seremoni an fini yo pa gen dwa lapawòl. Yo pa gen dwa pale ditou. Sètadi ni mwen menm, ni fiyanse m nan, yo pa t ka pale. Nou pa t ka pale. Paske se, kòman m te ka di sa, mwen m gon jan l konn di wi. Mwen m gon mòd li di sa se avoka nou ki gen dwa lapawòl, nou pa gen dwa lapawòl. Donk pou jiskaske fiyansay la fini, nou pa t gen dwa lapawòl. Sa k fè n te fon ti pale? Se paske marenn fiyanse m nan te di konsa, li ta renmen tande nou tou. Donk, ou konnen chak fanmi gen koutim pa yo. E koutim pa fanmi m nan ki konsa, nan fanmi pa fiyanse m nan li menm, nou kòmsi nou menm tou nou gen dwa pale. Donk, marenn fiyanse m nan, m ap rive sou sa, m poko rive la. Ok, tousuit aprè 2 fanmi yo fin fè deba, kisa nou wè? Nou sonje nan photoshoot la, bag la te gentan nan dwèt mwen. Ok? But, yo pa care. Yo, menm si bag te gentan nan dwèt ou. Koutim nan, men kisa l ye. Lè se fiyanse w ap fiyanse, fanmi, se manman gason an ki gen dwa met bag la nan dwèt ou. Manman gason an, l ap pran bag la, l ap priye sou li, epi l ap mete l nan dwèt ou, epi l ap mete l nan anilè dwat. Ok? Se lè w marye yo mete, m te di nou sa deja nan yon videyo, nan anilè goch, ok? Donk, manman gason an, kisa nou wè la? E sa k fè, se sa nou wè la. Nou wè manman fiyanse m nan. Li pran bag la, li mete l nan dwèt mwen. Li priye sou li dabò, apre sa li mete l nan dwèt mwen. Oubyen li priye sou li apre, whatever. Paske, selon yo menm, toutotan gason an pa marye avè w, li pa gen dwa pase bag nan dwèt ou. Ok, videyo a kòmanse long, m ap avanse pou n ka tèmine. M te vle nou konprann videyo fiyansay la. Apre sa, kisa nou wè k pase? Ok, manman mennaj mwen an priye sou bag la. Kisa ankò? Kounya la, nou t ap fè foto. Nou t ap fè photoshoot a bag la, mwen menm avèk fiyanse m nan, paske fòk nou fè l. Piske yo menm, pou yo menm, se kounya fiyansay la ap fèt. Yo pa konnen si kòmsi te gen yon bagay ki te pase avan sa, ok? Ok, ya. E sa, apre, se la m te bezwen rive avè nou an. Nou wè mennaj mwen k ap pale, nou te gentan fiyanse, e pa t mennaj ankò. Fiyansay mwen k ap pale, se lè sa marenn li te vin mande, piske kòmsi yo la tou, yo, li ta renmen tande nou toulède, yo ta renmen tande kijan nou te rankontre, etsetera. Ya, se sa nou t ap eksplike la. Fiyanse m nan di pati pa l. M te met ti pati sa sou son pou nou. Epi mwen menm tou, yo fè m kanpe. Ok, sa se lè fiyanse m nan ap pale a. Tan l timid, guys. Li timid, li pè kamera, li pa bon menm, li pa bon menm. Ok, sa te sou son, nou te tande l. Apre sa, lè l fin pale, li pral montre w mwen menm k ap pale kounya. M kanpe, m te timid, guys, m te vrèman timid, m te strese. Sa, se lè mwen menm, mwen t ap pale. Donk, se konsa ke videyo fiyansay la te pase. Yes, mwen te met videyo fiyansay la deja, but nou pa t konprann anyen. Nou te jis wè aksyon yo, but nou pa t konprann vrèman sa k te pase. Sa te pase, apre sa, nou manje, tout moun manje. Apre sa, nou fè foto fanmi. M fè foto kòmsi mwen avèk fiyanse m nan fè foto avèk fanmi fiyanse m nan. Apre sa, nou toulède ankò fè foto avèk fanmi pa m, etc. Apre sa, tout moun te ale. Donk, an gwo, se konsa fiyansay la te pase. M te vrèman excited, guys. Se kòmsi m pran de sipriz. Yon premye sipriz, m al fè photoshoot, se yon demand maryaj li ye, ok? Dezyèm sipriz la, lè m rive lakay mwen, m jwenn kay la plen moun, te ka nan 3, 4 è, I don't know. Kay la plen moun, kè m manke rete, tout zanmi m la, fanmi m la, papa m, manman m, you know, papa fiyanse m nan, manman l. Donk, e pa papa fiyanse m nan, like, reprezantan papa l, paske papa l mouri. Manman l, donk, m te vrèman excited, m pa t ka pale, e sa fè w wè m fè intro a, e sa fè m met tout videyo a sou silans, kè m t ap bat fò, anyway. Guys, videyo a gentan twò long, m panse m ap kanpe la a videyo a. Bay videyo a yon like, eksplike m nan kòmantè a kijan sa fèt nan fanmi w oubyen nan peyi pa w la, sa depan kote w ap swiv mwen an. Bay videyo a yon like, pataje videyo a, epi ret branche pou yon nouvo videyo. Bye bye, bizou, mwa!